USA, I'm a loyal man. I'm not gonna cheat on my girl. I respect my girl. En France, moi je vais pas tromper ma femme parce que j'aime ma femme. En Haïti, mwen menm, e nèg serye m ye, m pa konn twonpe mennaj mwen non, ni m pap twonpe madanm mwen. M fidèl, m pa nan lòt fanm deyò. Dayè tou m pa konn nan gen de twa mennaj. On sèl la m genyen. Si gen on lòt fanm k ap pede emède m, m ka kraze l. M kraze l men m still respekte madanm mwen. Oh oh. M pa konn twonpe madanm mwen mwen menm. Epi tou dayè, e lè yo kenbe w ou cheat. Toutotan yo pa kenbe w, sa pa cheat. Ou ka kraze toutotan yo pa kenbe w. Epi depi fanm nan ap emède m, m ap lage on vye kraze nan men w epi mwen menm m ret a madanm mwen. Paske m pa ta pral janm kite madanm mwen pou on lòt fanm mwen menm. Paske mwen m s on nèg ki fidèl, m pa nan twonpe madanm mwen. Fanm nan ap emède m, m ba l on vye grenn kraze, epi m poze m. Èske w wè sa m di w lan? Sa pa rele cheat. Sa pa rele cheat. Moun nan ap emède w, kraze l epi w poze w. Pou l ka respekte madanm ou zanmi.